What's up la famille, it's your boy SB97. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou pou m ba nou tout enfòmasyon ki te genyen pou semèn lan. An gwo m pral fè yon rezime pou nou pou n kapab wè kòman bagay yo te ye. Nou pral pale de 50 Cent, Offset, Cardi B, Lil Wayne, Future, Drake. Epi nan fen videyo a m ap ba nou kèk mizik nou ta sipoze ajoute nan playlist nou pou wikenn sa. Rete gade videyo a pou n kapab jwenn tout enfòmasyon sa yo. Ok mwen tounen pou videyo a. Men avan m ap mande w pou w abòne ak chanèl la kounye a si w poko fè sa. Paske san ou menm travay m ap fè a p ap rive pi lwen. Sa p ap pran anpil tan pou w abòne, w ap jis klike sou bouton abòne a epi klike sou ti klòch la, w ap klike sou tout pou w kapab jwenn tout notifikasyon mwen yo chak fwa mwen poste yon videyo. Ann al nan videyo a. Premye nouvèl mwen pou jodi a. Aprè 20 tan karyè 50 Cent gen nan game lan, semèn sa li rive gen yon plak li nan Hollywood Walk of Fame lan. Kisa ki Hollywood Walk of Fame lan? Ebyen se yon espas oubyen m kapab di yon twotwa ki genyen nan Hollywood Boulevard. Espas sa gen deja pase 2500 etwal woz akonpanye avèk kèk non gran selebrite ke chanm komès Los Angeles la rive onore pou sa yo reyalize deja nan karyè yo. Ebyen 50 Cent li menm semèn sa li rive gen chans jwenn gwo onè sa nan men chanm komès Los Angeles la. Pou mwen menm Curtis Jackson oubyen 50 Cent merite onè sa paske misye fè anpil bagay pou karyè li deja, keseswa antanke rapè oubyen pwodiktè. Rete kounye a avi paw sou dosye sa. Kòmante pou di m kisa ou panse de sa e di m èske se yon eksplwa pou 50 Cent. Pa bliye kòmantè w enpòtan pou mwen anpil. Yon lòt bò nou gen Offset ki pa sispann fè pale de li. Aprè yo te fin arete li jou ki te 29 janvye a, mwen te fè yon videyo sou sa. Ou kapab gade anlè a la w ap wè yon mesaj ki parèt, si w vle ou kapab al gade videyo sa pou konnen kòman bagay yo te ye. Jan m di nou an, san pèdi tan, nan vandredi 31 nan maten, Offset pete goumen nan yon klèb Miami, kote li t ap byen trip avèk madanm li Cardi B. Misye te pete goumen sa jis paske te gen yon moun ki voye chanpay sou Cardi B, e misye pa t pran sa byen. Ann gade videyo a ansanm konsa n ap kapab wè de kisa m ap pale a. Kòmante pou n di m kisa nou panse de jès Offset la, èske se yon bon bagay oubyen yon move bagay? Di m kisa nou panse. Depi apre dènye albòm li an ki te sòti an 2018, li pa t sispann bay fanatik yo tis yon lòt pwojè ke li te anonse li pral sòti. Ebyen semèn sa, gwo rapè sa ki rele Lil Wayne lan lage yon nouvo albòm ki vrèman lit. Albòm lan rele Funérailles. Li gen 24 mizik sou li ak anpil featuring tankou OT, 2 Chainz ak anpil lòt ankò. Sou albòm sa, Lil Wayne te tou pwofite voye respè li bay ikon mondyal sa ki pèdi lavi li nan jou ki sot pase yo la. Rest in peace bro. Ou mèt fè m konfyans, al tande albòm sa ou pap regrèt. Pou m fini m ap ba nou top 5 mizik nou dwe ajoute nan playlist nou pou wikenn sa. M pap ba w manti mizik sa yo vrèman lit e ou pa ka pa renmen yo. An senkyèm pozisyon nou genyen Vibes, atis ki fè l la se DaBaby. Get in and ride. And no, a nigga not blind. But I keep the stick and I'm firing. I admit a nigga. An katriyèm pozisyon nou genyen Highest in the Room, atis ki fè l la rele Travis Scott. An twazyèm pozisyon nou genyen Godzilla, atis yo se Eminem featuring Juice WRLD. Better hit the deck like the car dealer. My whole squad's in here walking around the party. An dezyèm pozisyon nou genyen Life is Good, atis yo se Future featuring Drake. Mizik sa, li fèk sòti e m pap ba w manti li rèd anpil. 100,000 for the cheapest ring on a nigga finger, little bitch. Ooh, I done flew one out to Spain to be. E an premye pozisyon nou genyen Monster, se Balling featuring Roddy Ricch ki fè mizik sa. Mizik sa ap kraze tout klèb Etazini yo nan moman. I put the new 4Gs on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. 'Cause all my niggas. Jan m te di w la, ou mèt al tande tout mizik sa yo. M ap mete lyen playlist sa pou nou nan deskripsyon videyo a. N ap jis klike sou li, n ap kapab enjoy yo. Se la m ap mete fen nan videyo a. Si w te renmen l, ba l yon like, pataje l ak yon lòt moun e sitou pa bliye abòne si w poko fè sa. Mwen di nou babay, n ap kwaze byen rapid pou yon lòt videyo. Peace! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust no.